begins again. Lè m ap pran desizyon an, lè m ap pran desizyon an, depi lè nèg yo ap bay sanksyon an, te gen 3 pwomotè djaz lan ki close avèk djaz lan k laba, ki rele nèg yo, ki di nèg yo, mesye, pa fè sa. Pa fè sa, mesye. Sa n ap fè a p ap bon. Drama p ap bon pou djaz la. Pral gen kanaval. Se yon bagay, kanaval enpòtan pou Djakout, Shabba se yon pyès enpòtan li ye nan kanaval. Nou gen bal, nou pral jwe avèk Klass, ki bò sa, New York, Miami. Nou pa bezwen drama sa. Fè yon lòt fò, bay yon lòt fòm de sanksyon. Gen nèg ki di, nan 3 nèg yo, gen nèg ki di l ap fèt, li fèt, l ap fèt, y ap kanpe dèyè sa y ap fè a. Maestro a fèmen telefòn li, yo pa jwenn li, nèg yo ap rele l. Pou l pa, pou kòmsi pou l make sure. Maestro a e Maman? Wè, sa y ap fè a, yo kanpe dèyè sa y ap fè a. E mwen menm m te gentan pale avèk nèg pwomotè, m di depi yo bay sanksyon ankò. W ale. M ale, m p ap tounen. Men lè w ale a, ou pa t konn si se gwoup pa w ou ta pral fè, ou just konnen ke w p ap rete. M just kòmsi, m just di, m ale, kounya m pral reflechi sa m ap fè. Èske m pral kontinye karyè m an solo, oubyen m ap fè yon band? But m vin wè kòmsi, lè m pale a Ti Reji, Ti Reji te fache tou sa k pase, jan nèg yo trete m nan. Ti Reji se yon nèg kòmsi k ap travay pou Djakout. Ou konnen, bon, sa m ap di l menm nan radyo sa, m p ap kache l. Ou konnen, djaz la gen 2 manadjè. Gen Mako. Ti Mako. A se frè pa m. Mako, I love you. M ap toujou renmen w, cheri. Lòt manadjè djaz lan di, lè m di, m te nan yon ti pale anpil avè l, m di, men poukisa tout tan se Shabba n ap bay sanksyon? Men lè gen kanaval, m son chouchou. Lè m ap travay albòm pou djaz lan, bourike, m son chouchou. M di m, kisa kanaval regle pou Djakout? Oh, oh. Ou Tania Ligonde? Yeah. Sa m pa t ap ka kache l. Kisa kanaval regle pou Djakout? Se kòmsi pou l minimize m, pou l montre m pa anyen. So, men Shabba, men sa k pa Shabba. Men sa nou panse, men sa n panse l pa ye a. Èske jisteman kounye a, sa w ap eseye eksplike m la a, se ke ou t ap pale, ou te pran egzanp yon fi ke w renmen. Se yon fi ke w renmen, ou fè anpil sakrifis, ou fè anpil sakrifis pou li. Epi nan moman pou li menm li montre w lanmou e resiprosite a, li montre, li vwala, li montre ke w pa t anyen. L ap blaze m, sa w vle m fè? M pa ka ret yon kote m pa konfòtab. E se pwòp biznis mwen. M oblije, m pa gen chwa. But m pa vle, m pa vle kòmsi, an nou kounye a. Wi, kounye a, ann avanse kounye a, nou gen ekip, non djaz la, e kiyès ou kontakte anvan, e m konnen ke gen yon moun ki di m ke D-Perfect anonse ke l rejwenn nou, men D-Perfect te sipoze deja nan premye anons lan. Rakonte nou pwosesis kreyasyon ekip la. M pale avèk Reji, e apre sa m pale a Steve. Steve di, bon, ou menm e frè m ou ye, genlè nèg Djakout yo te tcheke Steve pandan pwoblèm yo la. A bon, misye tounen ankò? Yeah, men Steve di non, li p ap tounen. E kounye a, li eksplike m sa, li di m, kòm ou menm, ou se frè m. Se ou ki mennen misye nan Djakout dayè. Wè, depi lekòl nou byen, kòmsi m te lekòl kolèj Nicolas Copernic, Steve te sou lali an, m konn sot lekòl, m ap pase pran Steve pou n al nan repetisyon ansanm. Sa vle di nou byen lontan. E misye konn defo m, m konn defo l. Li konn kalite m, m konn kalite l. So, misye di m p ap gen pwoblèm pou m fè djaz ansanm avè w. Dayè, mizik, se zanmi ki fè mizik. M pa gen pwoblèm. Ou ka fè m yon bagay m fache, apre sa m ap just relax. E sa, se te mwen menm, Steve e Ti Reji. Epi m di, se kòmsi James poko, lè m di James, D-Perfect. So, si l poko pare, n ap pran l sou wout paske n bezwen misye nan band nan, paske misye se yon ti jèn, nou bezwen jèn vin anvayi djaz la. Nou p ap vin pou lapè non, Carel. Bon, ok, ou kòmanse la. Nou p ap vin pou lapè non. Lòbèy w ap fè la, ou pa nan lapè ditou. Ou wè djaz sa l p ap vin pou lapè. Se pa yon djaz kòmsi k pral gen dezòd ladan l. Ou wè avan m vin nan entèvyou, avan m fè entèvyou avè w, staff mwen konnen. Si yo pa t di m vini, m pa t ap vini. Ok, so, e lè nou kòmsi nou di fò D-Perfect la, l ap bon pou nou, paske misye se ti jèn li ye, gen anpil ti jèn ki renmen misye. Epi nou te kòmanse, n ale. Epi n ap chache non djaz. Mwen Massive nou vin jwenn Fanmi. Fanmi, en. M di Fanmi an bèl wi. Men lè m di Reji sa, Reji di Fanmi an. Men Reji an toujou gen kou anba men l. Li toujou gen dènye kou. Li di, sa w panse de Ekip? Ekip. M di, a, genlè Fanmi ap koule wi. Ekip la fè sans. Epi Ekip la tou, m wè Ekip la bon. Dwòl de koyensidans, kanaval la te gentan gen bay pati match foutbòl la wi. Wi. Se depi ane pase m te fè kanaval sa pati. Men pati sa se pati, se yon pati m sonje m konn fè e ti pas, ti baz dat, epi m di m pral fè, n ap mete l nan kanaval Reji, e Reji pati Reji. Mwen vin a antèn, mwen vin a antèn nan, m vin avèk e mwen a Reji vin a rabòday la, e tout pati kibò, kibò te vin avè yo. Se mwen a Reji k fè kanaval la. Nou pral pale de sa talè. Kounye a, nou rete nan fòmasyon djaz la. Donk, so far, Steve. M anvi vin sou sa. Poko, poko. Steve K, Reggie, D-Perfect, ou menm. Se kanaval, li evidan ke nou kapab fè l konsa. Kounye a, ki fòma band nan pral ye? Èske ou pral nan fòma menm jan Djakout? Èske w ap vin a Djoum Machine? Reggie p ap jwe, Reggie p ap sou stage. Reggie p ap sou stage. Ok, kòman, kisa k pral fòma ekip la? Ban m ba w fòma ekip la. E de chantè yo devan, m ap dèyè a kòm backup, menm jan m konn fè a, menm jan m konn fè l la. Gen moun ki panse m te bezwen fè djaz pou m al chante devan, m pa janm gen foli sa. So, m ap ret sou tanbou m. Si m pa t jwenn yon bon batè, mwen ki ta pral jwe batri. Kòm mwen jwenn yon bon batè, m pa oblije jwe batri. Paske se batè m ye. M te ka chanje ba yo sou moun yo. E lè sa w ta pral wè lòbèy yo ta pral di ke. E m di nou sa deja, m fèt a tout diplòm mwen. Bondye ban m diplòm mwen depi nan vant manman m. Ou renmen ri Carel. Epi m ap fè w sispann, m ap fè w sispann tweet tande. Koupe tout dwèt ou nan tweet, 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 tweet. Ti Mako, scoop. Wi, e pa de moun ki pa vin la, vin ap gade. M konnen, m konnen cheri, m konnen. Ou wè lè m ap kòmanse emisyon kòmsi anpil emosyon, m t anvi kriye. Kounye a w relax. Se paske m konnen m renmen djakout. M renmen djaz mwen but m pa kapab ankò. Yeah, dakò. M vle fanatik k ap pede ekri sou rezo sosyo k ap ban m tò yo, please. Ou pa Y ap konprann ou apre. Ou pa avèk yon moun nan kay k ap, kòmsi k ap mal viv avè w pou w rete ladan l. Si w rete ladan l, ou pa renmen tèt ou. Men tou Shab, tande. Mwen menm, m pale avèk de twa moun anndan Djakout e m t on ti jan enkyè pou yo pa rapò a kanaval. Moun yo di m poze, djaz ap kontinye, se tankou kòmsi, jan w di an, yo pa reyalize ke ou t on pyès enpòtan pou yo oubyen yo pase yo de ou menm e kounye a y ap fikse yo sou on Djakout aprè Shabba. E sa vle di y ap fè wout pa yo, ou menm w ap fè wout pa w. Bon, se sa l sipoze ye wi, Carel. Ekip la kounye an, kanaval sa. E Djakout, se di se kanaval ane pase, dayè yo lage vèsyon ane pase a. Epi ou menm ou fè l. Pou kiyès kanaval la, Shabba? Non, kanaval se kanaval mwen menm avèk Ti Reji. Se mwen ak Ti Reji ki toujou fè kanaval Djakout. E lè m di w fè kanaval Djakout lan, de la tèt o pye. Depi nan kòmansman jis nan fen. Nèg yo annik vin tande, epi m di w jwe. Jwe enstriman an. M te ka fè yon lòt mizisyen jwe tou. Paske sa se pou mwen li ye. M ap kite yon kay, m ap kite fanm. Mwen m se yon move gason byen. M kite yon fanm, m pran kalson, m pran bòt mwen. M pran tout bagay nèt m ale. E konsa m fè l wi. Bon kanaval mwen pou mwen, ou enpoze m pran l. M te fè l pou ou. Kanaval pa sòti. Pa gen kanaval, te gen pwoblèm kriz politik, kanaval pa fèt. Men kounya, si nou te kòmsi an amoni, m te stil anndan ekip la avè nou. E se ou ki gen fichye yo? Oh, tout fal nou nan men nou. Ou pa ka di kanaval pou ou, fal pa nan men w, kòman kanaval pou ou a? Kanaval pa ka pou ou. Ok? So, si nou te an amoni, kòmsi pa t gen pwoblèm, ou ta pral benefisye de kanaval sa, ou t ap benefisye de Shabba. Men, m pa ka kite w m al fè ekip pa m, m al fè djaz mwen, epi pou m ta kite sa m fin. Yo! Ou wè bagay antèn sa? Fò m esplike moun yo jan m jwenn antèn nan wi. Rakonte. Antèn sa m fin jwenn nan pou m ta kite l pou nèg. Ah monchè, pandan yo pa ban m respè. Gade, pandan m kouche bò kot madanm mwen, m ap enpoze l dòmi. 2 zè di maten, ide a vini wi. Antèn, ou konnen w p ap bliye si gen moun bò kote w. M ap chache jès la. Antèn anlè, antèn anlè, pipi, pasi, pipa, antèn. Madanm mwen fè, m m. M leve m bay chanm lan, m al nan salon. Epi m fin chache ti ide sa a k ap byen pase la tout kote. Epi pou m te kite l pou nou mesye. M p ap ba nou manti, kanaval sa a, pa gen moun ki fè yon koral ladan l. Nou fè tout bagay, menm chantè a se Sidzi m te ba li pou l aprann li pou l vin fè pati pa l la. Men apre sa m pa la, si m pa avè nou ankò, m pran afè m bak, m retire vwa w, m mete vwa Steeve K, The Perfect, Shabba rete, epi baton chokola. Epi ou met Rabòday la pa t la ane pase non? Rabòday la te ladan l men l pa t gou konsa. Li pa t gen tout vibe sa, m vin refè vibe dèyè a. Solo a m rechache yon lòt solo, m chache bay Bagay k ap mache, bagay k ap mache, bay, epi m ap bay nèg, fò m bay nèg Rabòday yo. Team Madada, Team Madada. E se Black Michael se sa? Black Michael, se Black Michael. Team Madada e baz mwen, m pa konn se Team Madada k fè l. Men m ba yo respè a, anpil love. M prete l, m prete l, ey, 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 ey. Ay sa pral kraze chantmas. Bon mwen m tou di nou sa, bon m kòmanse fè djòlè kounya. Ou wè sa Shabba te konn fè nan djakout sou chantmas yo? Poko anyen. Sa yo pa t anyen. Pase lè w pike m, ou fè san soti nan tout kò m. Wi men kounye a, kounye a n antre anndan kanaval la. Ou pa pale de djakout nan kanaval la. Non, m pa ka pale de djakout. Si m pale de djakout, e kòmsi m pral pale a tèt mwen. Wi men kounye a sa vle di djakout pral pase jan l pral, m pa konn sa djakout pral fè li menm. Paske djakout kounye a m sèten ke èske y ap kontinye polemik la avèk T-Vice oubyen y ap vire l sou Ekip? Sa se chwa pa yo, men ou menm ou fè chwa T-Vice, ki se advèsè pa w. Oh, on nèg, bon se nèg, m te ka, gade, ou wè kanaval mwen an, m te ka pa met polemik ladan l. Paske kanaval mwen an se yon kanaval, menm si l pa gen polemik, li bèl. Jisteman. Men, yo, m gate, gon nèg ki rele Carel Alexandre, ki gate m nan djakout mizik. E gon kredi m pa bay, fò m bay Carel Alexandre kredi sa tou. M p ap di e nou de an k fè kanaval djakout sèlman. Mwen menm, Carel tou, paske Carel li menm, lè nou fin fè patèn yo konsa, n voye l ba li, se li k ap di, non, monchè, kot chandbas sa? Gon pati chandbas bagay. Misye pa mizisyen non, men li tèlman gen bon sans, li di w, non, gon graji pou la, ki pou ap graje la. Fò m bay misye kredi sa tou. So, brother, m pa konn sa nèg pral fè. Men wè sa k lage la, m pral dechire chandbas, m pral dechire filè chandbas. Non, se ou ki sat kanaval la, wi. Men kounye a, pandan w ap pale dechire filè chandbas sa tou, ou se yon nouvo gwoup. Ah, gen bagay nou. Poukisa w merite cha, Shabba? Oh, ban m di w pawòl. Djaz ou poko gen menm yon mwa. Ban m di w pawòl. M te mèt te gen yon jou m ap gen cha. Ban m di w, kanaval mwen an. M fè, ban m di w pawòl. M fè kanaval mwen, m pa just di paske m se zanmi X, m zanmi Y, pou yo ban m cha. Mwen fè kanaval, moun yo wè kanaval sa merite cha. Ou konprann? M sou kon, e mwen ki kòmanse kanaval la. Ou konn lè mondyal kòmanse? Wi, wi, wi. Ajantin Brezil poko jwe. Se ou, se ou. M annik lage kanaval mwen. Menm anpil dyaspora yi kounye a ap fè tikè. Byen si, byen si, byen si, Chab, byen si. Ekip la se pa yon jwèt. Nou pa vin pou lapè, m di w. Dakò. Ok. Ok. Ki reyaksyon, èske nan pami 6 nèg sa yo, menm si y ap trete w mal, ki relasyon w kenbe avèk ansyen ekip la? Ou pale de Ti Mako, ki se frè w kòm manadjè, men rès ekip la, ki relasyon ke w kenbe avè yo? Yo pa janm ekri m depi lè a. Pa gen youn ki ekri m. Depi lè w anonse ekip la? Depi, non, depi lè yo ban m sanksyon an. Pa gen youn ki ekri m. Waw. Ni menm, ni nèg ki fè gig yo. Lè m di gig, kòmsi nèg ki pa mèt djaz yo. Youn pa ekri m. Sèl Alex m kwè ki te rele m. Ah, tout nèg kite w ale. Yo, youn pa ekri m pou ta di sa. E kounye a w lage yo nan zizirit la. Bon, m pa konnen. M pa konnen. Ok. Si Roberto kontinye avèk Djakout epi li pa okipe w, kòman w santi w? Pi rèd nan dèyè l. M ap lage pi rèd nan dèyè l. Ting, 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 ting. Sa w ap tiye m, w ap tiye m. E sa l ye. M ap salye sponsor m Bakara ki branche. Bakara cheri! Lwil Valvoline cheri! Tande moun yo ap di m pale avè yo. Mwen pou mwen yo te ye m pale avè yo. Se ou ki te konn vin ak sponsor sa yo E mwen ki vin ak Bakara nan Djakout. Bakara se sponsor ofisyèl mwen. Donk ou kite yo de bra balanse la kounye a? Non, y ap jwenn lòt. Y ap gen lòt. Chaje sponsor nan peyi a. Ok, kounye a, Djakout se djaz ou. Ou pa nan ekip. Ann di ke ou te retrete. Shabba retrete, li pa nan Djakout ankò. Kòman w panse Djakout, y ap peye w kòb pansyon. Bay Djakout yon konsiltasyon. Kòman w panse Djakout ka abòde kanaval la kounye a? Bon. Se djaz ou toujou di sa. Ann ale. Ban m di w bòl. M di w pale de ekip avè m, m wè w cho. Non, ann pale de Djakout, nou pral sou ekip. Cheri. Ki konsèy w ap bay Djakout pou kanaval la? Bon, ban m di w. Menm si Shabba se yon nèg kòmsi ki te yon aktè, yon gwo aktè, yon gwo jwè anndan ekip lan, m kwè nèg yo ka fè gòl san Shabba. Ou panse sa? Wi, yo ka fè gòl paske nèg yo gen eksperyans. Men kounya, fè gòl lan, fòk gen pwodui ki pou fè gòl lan. E m swete nèg yo kòmsi pa kouri fè emosyon epi al sòti nenpòt bagay. M pa ta swete sa pou yo. M swete nèg yo travay, pran san yo, chache moun ki konn fè kanaval tou. Ebyen se sa, yo pral oblije chèche yon moun paske Pouchon pou kont li avèk Polo petèt. Non, Pouchon a Polo pa nan kanaval. Sa se klè. Pouchon a Polo pa nan kanaval. E y ap tcheke yon moun kanmenm pou fè pakou an avè yo. Ok. Èske ekip lè l lanse p ap gen pwoblèm pou jwe a djakout? Oubyen èske nou pral rive nan chak moun bò kote pa yo e n ap fè chalè a monte jiskaske nou fè yon gwo bal? Bon, nou pa, m pa ko ka di w anyen sou sa. Sa se staff mwen, m gon staff, se moun yo k ap deside, e pa mwen k ap deside. Pa gen pyès mizik ke w te kòmanse konpoze pou Djakout M te genyen. Ki pral sou ekip? Non, m te genyen. Of course, m te genyen. Ou travèse avè yo? Yeah. M gon mizik ki pete, ki rele Pete Boutèy, m ta pral bay Djakout, nan ekip la l tonbe la. Lè w vin nan ekip, fete ou vin fete. Libere lajan tonton, se pase n ap pase. Djaz la ap byen jwe, moun yo ap danse, bòs yo ap pete boutèy, nan ekip y ap byen pase. Hey, hey. Ok, sa e pwochen mizik la. Pwochen mizik k ap vini. Sa e bay cho yo. Ok, Djakout sòti yon mizik, yon semèn apre jisteman ke l ba w sanksyon an. Kèt, poukisa w rete sou mwen nan Djakout? Djakout, ann pale de ekip, men. M ta pral pale de ekip. E de ekip mwen m vin pale la, men. Ok, men ann ale. Ou pa fè anyen nan mache sou kote a? M jwe tanbou sou li. Ou jwe tanbou sou li? Of course, m te fè djòb mwen. M jwe tanbou sou li. M t ap chante tou. Se lè m al chante, nèg yo di, yo gon moun yo envite ki pou vin chante sou mizik la. Donk ou pa t okouran ke yo te envite Fouti? Non, m pa t okouran. Se apre lè m rive nan studio an, lè m di, pati pa m nan, e ban mwen l pou m ka al refè l. Epi yo di w p ap chante? Yo di non, e pa ou k ap fè l, yo gon moun yo envite sou mizik la. Anvan sanksyon an? Avan sanksyon an. M still jwe tanbou m, epi m vire do m m ale. Waw! Ok, ann pale.